Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia French YouTube. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se kèk bagay mwen pral di nou ki ka fè nou jwenn travay Brezil trè fasil. Avan mwen kòmanse videyo a mwen pran yon ti tan pou kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. E nou kapab rete branche sou kanal lan pou entwo a. M ap retounen aprè yon ti moman. Pou m kapab kontinye videyo a pou nou, nou kapab gade videyo a depi nan kòmansman pou jis li fini. Ok, premye bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil, se bwòs mason. Lè nou pale de bwòs mason, nou konnen se moun ki fè kay, moun ki fè konstriksyon, sitou pou gason, depi w rive Brezil, li fasil pou jwenn travay, trè fasil. Dezyèm bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil, se moun ki konn koud. Kit ou se fi ou se gason, depi w rive Brezil li fasil pou jwenn travay. Men, sa pral mande pou fè pi piti 3 mwa ou 6 mwa nan yon kou kouti Brezil, e aprè 3 ou 6 mwa sa yo pral ba w yon sètifika ki ka idantifye dirèkteman ke ou aprann koud Brezil. Lè sa a, depi w pase nan travay kouti gen vag, yo ap pran w trè fasil. Poukisa mwen di ou ta sipoze aprann kou kouti lè w rive Brezil? Paske, menm ke ou te konn koud Ayiti, lè w rive Brezil, li pral diferan. Paske machin a koud isi yo avèk machin Ayiti yo diferan. Ok guys, Ayiti lè w ap koud, ou pedale machin ou epi yo pa fonksyone avèk kouran, men Brezil machin yo fonksyone ak kouran epi ou pa nan pedale menm jan ou konn ap koud Ayiti. E sa k fè li enpòtan, menm ke ou te konn koud Ayiti oubyen ou poko konn koud Ayiti, depi w rive Brezil ou ta renmen travay nan kou kouti e ou renmen kouti, ou kapab al aprann li nan yon lekòl pwofesyonèl e yo ap ba w yon sètifika. Avèk sètifika sa a, ou kapab jwenn travay trè fasil. E gen plizyè diferan tip de machin a koud. E m ap pote videyo sa pou nou nan yon lòt moman pou kapab esplike nou ki diferan tip de machin a koud ki genyen e kòman yo fonksyone. Twazyèm bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil pi fasil se kosmetoloji. Depi w konn kosmetoloji ou byen, depi w rive Brezil li fasil pou jwenn travay. Li fasil pou jwenn travay. E menm si w pa dakò travay dirèkteman, men ou menm ou ka kòmanse travay avèk tèt ou. Ok? E katriyèm bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil, se kou kwizin. Depi ou konn kwizin ou byen, ou rive Brezil, li fasil pou jwenn travay nan restoran. Men, si ou ta vle, lè ou rive Brezil, ou ka al retounen aprann kou kwizin nan byen, ou fè 3 mwa ou 6 mwa, aprè yo pral ba w yon sètifika ki ka idantifye w dirèkteman ke ou aprann kwizin Brezil. Lè sa, depi ou rive nan yon travay nan restoran, yo ap pran w byen fasil. Yon moun ki pa aprann kwizin ka jwenn travay nan restoran, men ou menm ki aprann li an, yo ka mete w travay nan pi gwo pòs pase moun ki pa aprann kwizin. Senkyèm bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil, se moun ki konn pale anglè, espanyòl, fransè, pòtigè, eksetera. Depi w konn pale lang, ou rive Brezil, li fasil pou jwenn travay nan lekòl pwofesyonèl. Sizyèm bagay ki ka fè w jwenn travay Brezil, si w te Ayiti, ou konn fè biznis. Depi w rive Brezil, li fasil pou w travay avèk tèt ou, si w pa ta vle travay avèk blan. Lè sa a, ou ta sipoze aprann pale pòtigè a, e pou w kapab fè biznis pa w, kreye pwòp biznis pa w, pou w kapab fè lajan pa w san ou pa travay avèk okenn blan. Paske nan peyi a, yo ofri moun kapab fè biznis ou alèz, biznis ou vle, jan ou vle ou kapab travay avèk tèt ou. Ok mes amours, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. E mwen gen anpil videyo m ap pote pou nou tou, e kòman ou kapab pase eksperyans nan travay Brezil, kòman ou kapab chache travay Brezil pou ou fè. Ou kapab ede m pataje videyo a bay yon zanmi w, yon fanmi w, pou plis nou kapab wè. Paske se avèk nou menm mwen kapab avanse e grandi avèk chanèl la. Kot sa fè sitou mwen renmen nou anpil mes amours. Pa bliye gade videyo a, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè, e si ou ta gen kèk kesyon ou ta renmen poze m pou kèlkeswa bagay, mwen prè pou m kapab retounen avèk yon lòt videyo pou m kapab reponn nou tout. Mwen renmen nou anpil mes amours. Rete branche sou kanal la e m ap retounen aprè pou yon lòt nouvèl videyo. Tchao! À la prochaine!